mant, bèl mant, bèl mant, bèl mant, bèl mant. Ralph, m ap tann ou depi talè a, wi. E vre, Trésor, écoutez, écoutez. Oh, voye kòb, tout bagay. Ouais, oh my God, that's okay. Well, moi, j'étais occupé, donc je parlais avec pas mal de personnes dans mon live, donc c'est la raison pour laquelle je ne pouvais pas parler. Oui, mais à présent, je suis là, je suis libre et disponible pour te parler, Trésor. Je te trouve vraiment belle, vraiment mignonne. Oh, twòp fransè, twòp fransè, Ralph. Rup, English. So I see you very beautiful. You look amazing. You look absolutely gorgeous. How are you? I'm good, I'm good. And all I can say that you are a wonderful person. And you are on the number one show right here. And we got people from everywhere right here connected to you. Los Latinos, esa es mi hermana. Ella, bueno, ella sabe cantar. Es una hermana mía. Ella sabe cantar. Entonces, estamos aquí con ella a ver qué es lo que ella nos trae esta noche. M di la, m di yo, se mouye. E sèl hermana m konprann. Exacto, exacto. C'est ma petite sœur. Paske vizaj mwen di. Pa janm ba nou lajan. Donk, Fatima, la reine, la princesse, comment tu vas? Comment tu te sens? C'est un plaisir. M kontan pou m resevwa aswè. Kòman w ye, chérie? Kòman w ye, bébé? Se yon plezi pou m sou platfòm ou e finalman nan live lan, m ap gade tout sa w ap fè, monchè, felisitasyon. E m panse ke w gon talan pou sa w ap fè a. Se yon don, se menm pa yon talan, se yon don. Donk, m kontan, m kontan avè w, m kontan sou platfòm ou an. Yeah, mwen menm tou m kontan. E nou vle di moun yo pou aswè a, e nòmalman nou gen Fatima k ap 23 out, k ap nan Olympia Montréal. E 23 out la Montréal, les gars. E se premye ayisyèn nòmalman k ap nan gran sal sa nan Montréal. E si n ap di l an fransè, grande salle. Je dirais, se premye ayisyèn k ap fè sa. E nou dwe felisite yo, san nou pa krache sou efò lòt ki te la deja, ki fè anpil efò nan kominote a, men fòk nou toujou felisite yo. Pa bliye gen anpil lòt Fatima tou ki anba chal, k ap chante, ki gen anpil gwo talan, men ki poko gen chans gen limyè sou yo. Men Fatima, kiyès ou ye, cheri? Kòman w ye la pou nan show sa la? Kòman w santi w, cheri? M wè w vrèman bèl. M an sante, m anfòm, so m kontan. E m pa tèlman renmen pale de tèt mwen paske m toujou, m pa konn jwenn bon mo yo. Men m ka di m se yon moun ki renmen lavi, ki renmen mizik, ki renmen love, epi m renmen moun k ap fè bon bagay. Se pou sa m monte nan show sa, paske m santi w se yon moun ki pozitif. E mwen wè team ou an tou se yon team ki trè pozitif, n ap pataje, n ap ede, menm moun ki pa voye kado pou ou, w ap mete yo anlè nan live ou. Sa se a felisite. Tout glwa pou Bondye. So, mwen renmen kote moun pozitif, se sa k fè m la. That's nice. Franchman, mwen menm, pou mwen avè w, se pou la premyè fwa, kòmsi, m toujou konn pale avèk moun nan live mwen, ki bèl tankou w, men mwen retwouve m, mwen retwouve ke ou vrèman bèl. E m pa, bon, eskize m si m itilize mo bèl la. Paske souvan fwa ou oblije itilize yon mo ke anpil moun itilize deja. Men dèfwa ou anvi itilize yon mo ke moun pa t janm konn itilize avan. Donk, m jis vle envante yon mo pou m di w jan w vrèman rive sou mwen. Ou gen yon bote ki vrèman ekstraòdinè. Epi ou gen yon tenb vokal ki ale avèk ou. Kontrèman a jan kòmsi petèt m ap tande w lè w ap chante, m santi se yon zanj kòmsi k soti tonbe nan syèl la ki vin sou tè a. Franchman, tu es vraiment épatante et belle. Ala se yon bon palè ou ye. Non, non, men se vre, se vre. Ala se yon bon palè. Non, men se vre. Donk, je dirais, Fatima, e kisa, ki pwojè Fatima genyen la nan jou k ap vin la? Kisa Fatima pral jere la? Gran pwojè a, se le 23 out sa a, a l'Olympia, jan w di an, a Montréal, nou se premye chantez fanm ayisyèn ki ap headline sou sèn sa, ki se yon sèn mitik, ki se yon sèn ki ekstraòdinè, ke mwen swete ke m se premyè lan, men pòt la tou ouvè pou tout lòt fanm k ap vini yo. Los Latinos, ella es la primera artista haitiana que va a cantar en una grande posición allá en Canadá, en Montreal. Ella es como mi hermana, pero también ella toca fuerte. So she's the number one, and she's going to play in Montreal, Canada. And actually, I think she's the first artist from my country, Haiti, that will have this opportunity to play in this big stadium, and we are going to be very happy about that, actually. We are happy, but we are going to be happy, like, just like I said, so, yeah. Thank you, thank you. Tout nasyon konekte, bagay, fò nou fè ti foulay la. Foulay lan byen fèt, paske menm si m pa pale espanyòl, m ka di se bon, e bon espanyòl k ap tonbe la. Yeah, yeah. Makito. Anglè yo tou, anglè yo bon. Thank you, thank you. Mèsi anpil. Thank you. Ou fè mizik sa, ou konnen se mizik prefere m, youn nan mizik m te renmen anpil, youn nan mizik m toujou renmen tou, à vrai dire. Se youn nan mizik. te kole nèt sou album nan. Se youn nan mizik ke m ka remèsye moun TikTok, TikTok, paske se TikTok ki fè mizik sa fè hit, m pa ka TRF, TRF, TRF. Wè. M pa konn si TRF te ko egziste non, men depi w di m m kwè w. So, m ap di tout moun TikTok, ke l TRF, ke l te nenpòt lòt moun ki te fè challenge, paske se youn nan premye mizik ki fè 100 000 challenge, 100 000 videyo nan 3 jou. Sa se te yon big deal. So, album nan, m ap di moun yo rele Pwoteje m, kontinye stream ni, kontinye tande mizik yo, kontinye apresye album nan, paske album nan reste à découvrir. Yeah. Yeah, that's nice, that's nice, that's nice. Men à vrai dire, lè w fè mizik sa ou di ou gon kè pou vann, kè ou te pou vann vre, kòmsi, jis mo a alò, kè ou te pou vann vrèman? Sa w panse? Je sais pas, alors, on ne sait jamais. Bon, enben, kòm ekonomi an, ekonomi an la gen ti pwoblèm, so, n ap mete tout bagay nan plan, n ap met kè a nan plan. Yeah, pou nou wè sa k ap fèt. Met kè a nan plan. Yeah, men pou m onèt avè w, souvan fwa m konn ap tande vwa w, m konn ap tande w k ap chante, epi m di, franchman, m di, waw. Yonn nan bagay, gen anpil moun ki chante, gen anpil moun ki konn chante, gen anpil moun ki ka chante. Men jwenn yon moun ki gen yon vwa ki kapab beni zòrèy ou, ki kapab beni tenpan ou, ki kapab beni nanm ou, beni lespri w, li difisil. Donk, e anpil moun ka chante epi w santi melodi a rive sou ou, vwa a ka rive sou ou, men jwenn yon benediksyon nan vwa yon moun k ap chante li difisil anpil. Ou se linik moun kòmsi mwen santi vreman e pami anpil ki beni tenpan mwen, ki fè tenpan m beni. Lè m ap tande, m panse anpil moun beni tou. Kòmsi pa sèlman vwa w non, men kòmsi vwa w mache a bote w, li mache a koulè w, li mache a zye w, li mache a tout ou menm, franchman. Li mache a enèji m. Exactly. So you look amazing and I think that you deserve a lot, a lot, a lot of good congratulations in my community. Thank you. So, e lòt bagay mwen vle di pou m kontinye, e Fatima, apa de pwojè m konnen ke ou genyen, k ap gen pou vini la, donk kisa w pote pou nou aswè a, ki bagay espesyal ou santi w te ka pale avèk kominote a la, paske w gen prèske 40 000 moun ki konekte avè w la. Yeah, an fèt, m vle rete fokalize sou konsè lan. M ap di tout moun ki Kanada ki branche kounye a la menm, nou ka ale sou www.fatimaaltieri.com, nou ka ale sou Ticketmaster, n ap jwenn tikè. M voye zèl la pou nou aprè. N ap jwenn tikè pou nou achte, pou nou al nan konsè lan. Konsè sa, jan m di an, se pou nou vin fè listwa avèk mwen. M ap envite tout moun ofisyèlman. E si w lòt kote tou, ou ka vini, sa t ap fè m plezi, paske jan m di nou an, m se premye fanm ayisyèn ki pral sou sèn sa. E vrèman, nan moman, Ayiti bezwen tout sa ki pozitif. E sa se yon bagay ki pozitif. Tankou la, sa Ralph ap fè a pozitif, mwen, konsè sa pozitif. Gon pakèt lòt bagay ke jèn yo ap fè ki pozitif, li bon pou nou sipòte yo. Donk, m ta renmen nou vini, m ta renmen nou patisipe nan konsè sa avèk mwen, m ta renmen nou vini pou nou montre tou a lòt nasyon yo ke, hey, si yo mete yon atis ayisyèn sou yon sèn konsa, Ayisyen ap vin gade. So, sa k ap fèt lan, jan m di an, se istwa k ap fèt, se pòt m ap ouvè pou lòt jèn k ap vini dèyè yo, pou lòt atis fanm k ap vini yo, donk pou li ka pi fasil pou yo dans le futur. So, m ap tann nou tout 23 out 2025 a l'Olympia Montréal. Wi, voye zèl la, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Wi, wi, men lòt bagay m vle di w, lòt bagay m vle di w, Fatima, ki top 3 vedèt kòmsi nan medam k ap chante yo la, kòmsi, m vle di w yon bagay. Ou konnen, pa gen zen, nou pa bezwen zen non, men ou konnen nan kominote nou an, nou ka fè ti pale antre nou e zanmi nou ye. Pa egzanp, si w ta gen Bedjine, Anialèt, kiyès w ap pran, w ap jete youn pran youn? M pap jete youn ladan yo. Yeah, yeah, that's good, that's nice, wow, that's nice. Men si yo ta ba w yon obligasyon kòmsi fò w jete youn kanmenm, sa w t ap fè? M pa pran obligasyon nan men pèsonn. Wow, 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 that's nice, that's nice. Ok, men pami medam yo k ap chante la. W ap pyeje m! Non, m pa pyeje w! Pyeje m, Ralph, w ap pyeje m! Ralph, w ap pyeje m. That's nice, that's nice. Men m ta pral di, ou menm ou son bèl nanm. Si w ta gen nan medam k ap chante yo la, ki moun ou santi w renmen de tout cœur, kòmsi w apresye, ou swiv, ou kòmsi w obeyi, ou renmen, ou bay anpil love, anpil valè? Anfèt, mwen renmen yo tout, paske yo chak gen yon kalite lakay yo ke mwen ka enspire m de li. Li ka yon kalite, li ka yon savoir faire, li ka gen fason ke yo ye, se ka se talan yo tou. M ka di pou moun mwen travay pi pwòch avèk yo, pa egzanp, Phyllisia Ross ki sou albòm mwen an, nou gon mizik ki rele Self Love. Pwòch mwen, bèl bouda. Franchman, mwen renmen tèt mwen kounye a, se yon mizik ki gon bèl mesaj ki pale de l'amour de soi, aprann renmen tèt nou, paske nou konnen nan kilti nou, yo montre nou pou nou mete tout lòt moun avan tèt pa nou. So, m panse ke m gon bèl mesaj avèk yon bèl mizik avèk Phyllisia Ross. E apre sa, tout lòt medam yo ke m chante avèk yo, tout sa ke m patisipe sou lòt pwojè ansanm avèk yo, se de fanm ayisyèn k ap fè yon travay ekstraòdinè, paske nou konnen biznis sa a, li bati pou gason, e fanm yo, li pa fasil pou nou. Donk, chak sa k ap fè yon travay, mwen aplodi yo. Nan valè yo chak. Yeah, that's nice. Kòman w santi w la devan 40 000 moun ou konekte, 40 000 foulay, foulayèz? Oh, 40 000 foulay. Mwen menm tou m ap fè foulay la ansanm avèk nou la. Paske m p ap ban nou manti, m kouri mete yon perik la, ranje tèt mwen, m kouri vini, pase yon ti poud, vini nan Ralph. Donk se lavi foulay lan, se li pou n fè jiskaske bagay yo bon nan men nou. So, ann fè foulay. Mwen renmen foulay. Youn nan bagay m vle di w, ou wè 40 000 moun k ap gade m la, se yo ki atis la. E menm jan avè w ki se yon atis, se yo menm, mwen menm k ap pale avè w la, m se yon sèvitè, m jis ap sèvi yo. Sekirite, pote ti dlo pou mwen, eskize. Exact, exact, exact. Padon, padon, padon. Sekirite, sekirite, pote dlo, pote dlo, wi. Yeah, donk se de moun ke m renmen anpil, m p ap ba w manti, 40 000 moun sa yo, yo abòne a paj mwen, yo achte etwal lakay mwen, se de moun ki sipòte mwen, e jan m di w la. Men yonn nan bagay ke mwen vle di w, yonn nan kesyon ke m vle poze w, e pou nou kapab franchi. Ou konnen, gen de kesyon pa poze fanm, paske gen kesyon lè w poze fanm nan li, li ka deranje l konplètman, li ka detounen li. Men antanke gason, yonn nan bagay m te ka mande w menn, yonn nan favè m te ka mande w menn. E si m te vle poze w kesyon sa konsa, san m pa pèdi tan menn. Poukisa yon bèl fanm tankou w menn, pa gon moun nan vi l menn? Poukisa yon bèl fanm tankou w, kòmsi chak moun li bay kè l menn, yo brize l, yo maltrete l epi li gen du mal pou l degaje sa yo paske li se yon vizaj piblik donk pafwa moun pral jije l mal. Poukisa yon moun tankou w ap soufri an kachèt nan lanmou menn? Foulay. Yeah, foulay, foulay cheri. De tout fason, ou konnen Fatima, e, yonn nan bagay m te vle mande w, ou met yon bèl outfit sou ou la, ou vrèman bèl. Kola kouwòn. Yeah, ou met yon bèl koulè, menm si l pa sponsor nou, gen anpil moun k ap achte twal la deja ki renmen sa. Ou renmen jaune? Yeah, jaune se prefere m dayè. Epi jaune nan sou moun prefere mwen. Donk se vrèman amizan. Se pou sa m te mete jaune nan, m konnen jaune se prefere w. Oh my God, that's nice. M te di w m pral wè Ralph jodi an, bon m mete m an jaune. That's nice, baby. E ban m pale pou Latino ki la. Los latinos, ella viene de Haití. Entonces, ella, ¿cómo habla? Ella tiene una potencialidad muy fuerte. Ella sabe mucho cómo cantar. Ella canta muy bien. Ella tiene muchas músicas que mucho haitiano de mi país canta en todas partes del mundo. Entonces ella sabe, ella tiene muchas, muchas, muchas potencialidades. Entonces, lo que puedo decir que a ustedes los latinos pueden seguir a ella y así que van a ver su música en próximos meses, en próximos días que viene. También ella va a estar en Canadá, en Montreal, a cantar en un concierto muy fuerte. El Che, El Che de México, tú puedes seguir a ella. Ella sabe cantar, ella sabe cantar, ella es muy, muy, muy buena. Cuando ella canta es algo increíble. El Che, síguelo a ella y tú vas a ver. Mi gente de Honduras, de Nicaragua, y pueden seguir a ella. Ella sabe cantar, es muy, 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 una artista muy popular en mi país. Muy fuerte, ella tiene talento de una manera muy diferente. Y también es linda. So guys, for the English speakers, guys, let me let you know. So she knows how to sing and she's a very big superstar in my country. And as you can see, she's right here bringing the energy in my life. And you guys can just go ahead and follow her right on her page and see exactly what she's posting every day. And she's going to be in Montreal, a big concert in the days coming on the 23rd of August. And she's going to sing for the people over there. Guys, follow her right here. You're going to be very, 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 very happy. So, mwen vrèman renmen w. Good English, good English, good English. Les gars, c'est une très belle Haïtienne. Elle vient d'Haïti. Elle sait très bien comment chanter, comment faire les choses. Elle est vraiment populaire. C'est une superstar de mon pays. C'est une vedette. Elle est vraiment merveilleuse. Du coup, allez bien dans sa page, vous allez voir pas mal de très belles chansons. Elle sait très bien comment chanter. Et vous n'allez pas regretter, les gars. Vous n'allez pas regretter. Mon nom c'est Gaël Flaguador. Fatima, yon lòt kesyon mwen vle poze w avan pou m kontinye foulay la, paske foulay la pral kontinye, paske fòk m fè tout moun kontan. Lòt kesyon m vle poze w, lòt kesyon mwen vle poze w, ki dènye bagay, yon mesaj ou ta vle voye a kominote ayisyèn, ayisyen? Premye kesyon an se, ki dènye bagay ou vle di pèp la, 43 mil moun ki konekte la, de ou, de pwojè ou, de tèt ou? Ou konnen mwen pa yon moun ki bezwen twòp, twòp pale twòp de, ou konprann, se de, paske ou gen bagay se Dadou ki pou fè l avè w, Dadou DYS! Men kòmsi mwen menm antanke Foulay, mwen vle di ki dènye bagay ou vle di de tèt ou aswè la, ke anpil moun pa konnen, epi dezyèmman, ki mesaj ou vle voye a chak jèn k ap gade w la aswè la? Oh, yon bagay de tèt mwen ke moun pa konnen. Moun yo pa konnen ke m renmen Ralph anpil. So, m toujou la devan 43 mil moun. So, now moun yo konnen. Mesaj m panse m ka pataje a 43 600 moun k ap gade nou la, se yon mesaj dinite. Paske sa w ap fè a la, m panse se youn nan pi bèl egzanp. M renmen TikTok. TikTok se yon platfòm ke m renmen anpil. Mwen li sou TikTok, mwen fè kòb sou TikTok, mwen jwenn de bon koneksyon sou TikTok, m dekouvri de talan sou TikTok. Men TikTok tou, se yon kote ki trè toksik. E avèk paj ou a, avèk sa w ap fè a, ou vini avèk yon mesaj dinite, ou vini avèk yon mesaj kote ke w ap pouse kilti ayisyèn nan, lè moun yo monte, ou fè ti foulay, ou pale avèk yo, ou fè yo dekouvri peyi. M gen kòb vre. Ou gen kòb vre, ou gen kòb, tout bagay, tout sa w di se sa. So m panse ke nou bezwen plis moun tankou w nan kominote a e sitou sou TikTok. Nou bezwen de jèn k ap preche linite. Se pa sèlman fè zen, se pa sèlman kraze lòt, se pa sèlman detwi lòt, se pran lòt, ede yo. Gade jan ou pran moun yo lè w fè yo rive 10 000 followers, moun sa yo ka fè TikTok shop, yo ka fè ti kòb yo. Se pa sèlman rete sou entènèt lan ap fè de bagay ki p ap pote anyen pozitif nan lavi w. Donk, itilize entènèt lan pou yon rezon ki pi pozitif. Paske m santi ke ou pran pozitivite ke nou te bezwen nan kominote TikTokè yo. E m panse ke yo ta dwe swiv egzanp sa. Se sa m t ap di, se yon mesaj dinite, renmen lòt, menm si dèfwa nou ka bay lòt ti tèk, nou ka griyen dan nou, nou ka fè ti blag, men pa kite bagay yo rive nan yon nivo pou ke n ap blese lòt, n ap detwi lòt. So se sa m t ap di e m renmen nou anpil, m renmen w, mèsi Ralph, mèsi paske w te kite m platfòm ou an pou m te pale de konsè lan. M ap tann tout moun 23 out 2025, Montréal, Canada, e kontinye stream album mwen an ki rele Pwoteje m, li sou tout streaming platform yo. M renmen nou, mèsi Fatim mwen yo k t ap gade. Aww, we love you too. Men avan w ale, yon dènye bagay, gen moun ki di m ou mete yon bèl ti pantalon, gen sa k di se yon ti wòb. Ou konnen m pa gen aksè mande atis pou l kanpe, se yon derespektan. Malerezman, men se nan foulay li ye. M pa genyen, m pa genyen anba m. Ay, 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 ay. M pa gen pantalon sou mwen. Si m leve la, y ap bloke TikTok. Se mete m ta mete sou mwen. I know, that's okay. De toute façon, c'est un plaisir, chérie. Je suis très content de te parler et c'est un plaisir pour moi de te parler ce soir. De toute façon, je te souhaite bonne chance dans ta carrière et restez connecté avec l'énergie de ce monde. Et tu vas y arriver encore là où tu veux. Et tu vas arriver dans des moments difficiles, mais restez connecté avec la nature et avec la force de Dieu. Donc tu vas voir franchement que Dieu, donc c'est lui qui est Dieu. Et il restera toujours Dieu. Donc restez connectés avec nous, c'est Foulay, c'est un plaisir. À la prochaine, ok? M te kontan fè foulay avè w, Ralph.